Medam, mesye, bonswa. Byenvni sou plato Imaj la. Atis ke n ap resevwa jodi an, se pa premye fwa nou gen chans pou n chita pale ansanm avèk li. Dènye fwa li te Montréal lane pase, e nou toujou gen chans pou n fè yon chita pale. Li nan Montréal la jodi an, men fò m di w sa, gen yon okazyon espesyal ki pèmèt ke li la a. Samdi, ap gen yon bèl sware, e se sware sa an menm tan, nou pwofite pou n fè yon ti pale, se si ke gen bagay k ap kwit. Paske nou toujou enpòtan pou n al chèche konnen sa k ap vini, sa k ap fèt de atis yo, o nivo pwogresyon travay yo, pou n kapab pote enfòmasyon sa yo ba ou. Nou gen ansanm avèk nou Shassy nan kay la. Depi m di Shassy nan kay la, eslogan wi. Donk mwen m itilize l. Shassy nan kay la, sa k ap fèt? Men Shassy wi manman, nou nan imaj la avèk DM, nou konnen depi nou nan platfòm imaj la, n ap gen son, n ap gen imaj. E se bèl imaj, bon son. Ou konnen m pa ka la Montréal pou m pa pase nan imaj la. Si w poko pase nan imaj la, platfòm sa, ou pa atis. Shassy k di w sa. Epi Shassy pale, bab zen. Shassy, èske se Montréal ki adopte w oubyen se ou ki adopte Montréal? M pa konprann kesyon sa non. Plizyè fwa w poze kesyon epi w aksantye nan kesyon an. Poukisa m poze kesyon sa? Ou toujou byenvini Montréal. Bon. Enben, mwen k manman Montréal. Donk sa vle di Montréal fini pa adopte l. M pa konnen, fò m ta mande Mana Chichi, èske se Montréal ki adopte Shassy oubyen Shassy ki adopte Montréal? Donk, paske nan diferan aktivite oubyen espektak yo, m toujou wè fanatik yo, jan yo reponn. Donk, se rezon sa k fè m di, èske se Montréal ki adopte Shassy oubyen èske se Shassy ki adopte Montréal? Enben, ou konnen m gen anpil fanatik Montréal ki toujou ap mande pou mwen, ki pa janm sispann wè Shassy sou yon lòt gou, yon lòt koulè, yon lòt fòm, ok? Depi lè Shassy te ti kat kat, li t ap chat, moun Montréal t ap mande pou mwen, kounye a m grandi, kounye a m fin chat. Epi yo vle wè Shassy k ap grandi an, tout sa k ap fèt de Shassy, you know, pwodui Shassy, tout bagay. Se nou menm, se sa. Montréal, nou gon piblik la k anraje, yon fan base ki anraje. Ou kanmenm, ou kòmanse, jan w sot di l talè a, ou kòmanse mizik trè jèn. E Shassy kounye a, lè w ap gade Shassy kounye a, se yon Shassy ki gon matirite, ki grandi, ki aprann. Ou wè sa sou tout fasèt. Atravè, m gen chans ke manadjè w pataje plizyè videyo avè m, m wè de espektak an Frans, lòt kote. Se pa menm Shassy m t ap gade 10 ans de cela. E kisa ke, ki pèmèt ke ou wè, non, fòk gen de bagay pou ki chanje atravè sa ke kòm m ap vann mizikal oubyen karyè m, eksetera. Paske se yon lòt Shassy m wè nan diferan prestasyon sa yo, swa a Montréal ou an Frans, Etazini, lòt kote m wè yo. Kisa w di? Pa egzanp, apati de... Just poze kesyon an. Ok, apati de kèl, se yon lòt Shassy ke mwen wè. Sa vle di se yon Shassy ki grandi. Ok, wi. Donk, lefèt ke w kòmanse mizik trè jèn, e Shassy sa m ap gade 10 ans de cela. Donk, se yon lòt Shassy. E poko kesyon an non, kot kesyon an? Kesyon an se, apati de kèl moman ou pral di non, m panse Shassy sa, li pa pral la, Shassy sa pral la. M konnen w gen yon bèl ekip, se si ke ekip la kontribye a sa. W ap fè m bliye kesyon an, wi. Ou ap pran li toujou? Ok, kesyon an se, apati de kèl moman m wè Shassy sa pa pral la, li pral la. Shassy sa toujou la. Se sèlman ou konnen depi w ap grandi ap gen ti chanjman. Ou konprann? M te piti, m potko gen tete. Kounye a m gen tete. Tout moun ta renmen wè kijan tete Shassy fèt, èske l kanpe, èske l tonbe, li kanpe. Tout fanm ap achte bouda, mwen menm m deside mete 40 mil dola mouda. Fòm Shassy chanje. But se toujou menm Shassy an. Brenn nan chanje. Brenn nan chanje, gon seri de bagay wi k ap chanje depi w ap grandi. Ou konnen ap gen chanjman nan tout bagay, ap gen chanjman, biznis lan grandi. Kounye a Shassy se yon business woman k ap fè anpil kòb nan HMI la, nou pa sèlman fè mizik, kounye a nou gen pwodui pa nou, pwòp brand pa Shassy sou diferan pwodui, ou konprann, Shassy ap fè plis kòb, se tou. Men apre sa pa gen chanjman non, pa panse nou vin la paske Shassy grandi nou p ap jwenn ti bagay nou, ti pike a non, gen pike a toujou la, li la. Pike a toujou la. Ya. Donk lè pou met pike a deyò, met pike a. Piman an toujou la, li la. Pandan w vin sou kote antreprenarya, e m ta pral vin sou sa avè w, Shassy, andeyò, anplis de mizik, ou se yon antreprenè, m ka di w ap fè biznis lontan, men gon kote w te plis vann pati kote mizik lan ke pati antreprenarya. Kounye a la, ou vin, souvan atis yo plis pale de kote mizik lan ke yo pale de kote antreprenarya, e m panse se yon bon travay, se yon bon bagay ke w fè, chwazi vann lè de. Donk, anpil fwa moun yo pa pale de kote antreprenarya. Donk, èske jere biznis avèk jere karyè mizikal, se pa de bagay ki fasil. Kòman w arive jere sa? Oh, okòmansman, li pa t fasil, men ou konnen m abitye, li vin fasil, tout bagay yo vin osi fasil pou mwen. Ban m poze yon kesyon. Ou sot di konsa, atis yo plis vann. Souvan, atis yo vann plis aspè atis la ke pati. Yo pa vann mizik. Yo pa vann pati antreprenarya. Sa di, kòmsi antreprenè la, souvan yo vann plis pati atis la. Konbyen mizik Shassy ou achte deja? Si w ap gade tout sa m genyen Apple Music, tout se abònman yo ye, sa vle di. Ou achte? Bien sûr. Ebyen, kesyon an ou reponn tèt ou li wi. Paske anpil fwa moun yo pa vle achte mizik yo, yo pito mizik, ou menm ou achte l, men w ap jwenn 10 lòt moun, se tann y ap tann ou pibliye l oubyen ou lage l sou YouTube pou y al gade l free. Yo pa achte mizik atis. Men lè atis la li menm pa egare, se travay m ap travay. Si m wè m ap vann, se kado sèlman m ap fè, nou pa achte. M vann yon lòt bagay ke nou ka achte. Ou pa konprann sa m vle di w lan? An menm tan, n ap pwomote mizik lan, nou renmen l, men anndan mizik lan, mwen vann yon bagay ke nou achte, paske fò atis lan viv, fò l fè kòb. Ou konprann sa m vle di w lan? Tout sa n ap fè an, se mizik lan, se lavi nou, se avè l, se biznis nou l ye tou. Lè w pa achte, nou vin kreye des choses ke w ap bezwen, w ap achte anndan mizik lan, pandan w ap savoure, w ap danse, w ap manje ti mizik lan, epi w ap achte lòt bagay atis lan tou. Ou konprann? M renmen pati sa, wi, Shassy. Sa vle di la. E pati ou renmen sèlman m ap ba ou. E pa gon pati m ap ba ou lè ou p ap renmen l non. E tout pati yo pral renmen. M renmen pati sa paske ekilib lan li toujou enpòtan fò w fè l. Ou konprann? Otomatikman ou ka fè ekilib sa, m panse li pral byen paske li enpòtan vrèman vre. Atis yo pa ka ap travay, ap pwodui, yo pa viv de èv yo. E m panse Se youn nan bagay mwen m pwone nan tout atis ke m rankontre, m toujou di sa, atis yo dwe viv de èv yo. Yon atis pa ka fè ou gen 20 tan de karyè, omwen gen de bagay ou pa gentan atann. Donk mwen menm m kont tout jan de bagay sa yo, ou konprann? Donk m apresye sa e m ap di nou sa, fò nou kontinye al achte mizik atis yo. Paske se pi bèl bagay ke n ka fè pou yo, lè nou achte èv yo. Sa pa koute chè. Ou renmen atis la, ou renmen Shassy, ebyen, al achte èv li. E m panse ou ka fè l pou tout lòt atis ke nou renmen. E se pi gwo bagay ke nou ka fè pou atis ayisyen yo tou. Menm jan lòt nasyon yo fè l, meyè fason yo ankouraje atis lakay yo, se èv yo y achte. Donk, lè sa w ankouraje atis la fè travay la pi byen toujou, paske li konnen yon bagay k ap rantre. Di m ap pale wi, nou tande. Shassy, e n ap tounen nan pati sa a. Ou Montréal jodi a la. Wi. Donk, ane sa a, Montréal la start pou 2024 la. Yeah. Ou fèk start Montréal la. Wi. E se si ke gen lòt bagay k ap vini. La kounye a, m konnen nan pasaj ou Montréal, li pa janm yon bagay senp. E m toujou renmen, m toujou kirye pou m poze w kesyon sa a, paske dènye fwa n te rankontre, m te poze w li, a kisa moun ap tann Shassy demen nan Montréal la, avan ke nou antre nan lòt bagay? Nan pwogram n ap fè samdi sa? Kisa n ap tann de Shassy? Yeah, of course. N ap gen yon pakèt bagay, m p ap di egzakteman kisa l ap ye, men nou konnen mwen menm m pa janm bay manti. Shassy se yon fanm ki real, depi m di nou ap gen bagay, manman pitit mare vant. Depi w tande mo sa, ou gentan konnen sa k ap gen. Flay ap kòmanse, mwen menm m ap nan mitan Flay. Kounye a Flay ap fèmen. Nou wè bagay la? Èske n konprann bagay la? Epi nou gen Maestro Denis, Shassy ap vin sou yon lòt fòm moun Montréal pa janm wè deja. Paske mwen menm kounye a m gen benn mwen nan do m. M pa t konn pati sa non. Mana pa pale bagay sa avè m non. Solo yo pi long, gouyad la pi long tou. Tout bagay yo modifye. Nou refè bagay yo, nou gen Maestro pa nou, Maestro Denis la nan kay la. N ap gen pou nou wè l, n ap gen pou nou wè Maestro, epi n ap pi renmen Maestro pase. Ou wè jan mwen renmen Maestro a, nou pral pi renmen Maestro pase m konnen ekip la ap travay, Don Chichi manadjè m tou sa, JS ki te ban m yon pakèt love la nan team nan ansanm avèk nou. Epi ou konnen depi gen yon, depi ou gen yon staff dèyè w, yon staff move dèyè w, pa gen pa rive, ok. Vini n ap wè Shassy sou yon lòt fòm, Shassy jwe konpa kounye an. You know what, ban m kite bagay la pou demen tande, ban m kite bagay la pou demen. Teni an anraje, move. E m p ap di nou kijan l ap ye, nou k pou vin wè. Non men, gon bagay k atire atansyon m wi, e vèsyon benn nan. E vre? Oh, yeah. Enben, fò w vini pou vin wè. Bien sûr. Vin gade. Bien sûr. Hey, bagay sa piti. Yè n ap fè yon repetisyon la. M pa konn si Tout vwazinaj vin mande sa k gen la. Kite m antre non. JS pa kite w antre. Pa kite w antre. E VIP ou ye monchè. Demen vini, se fèt. Aries, gade, se belye k ap fete, se belye li ye tonton. Si w pa belye, ou pa ladann. Shassy, m kwè w gen plis ke 10, 10 an, on veteran m ye nan, on veteran, wi, 10 an. Ou konnen, nan biznis la. Mache mizik nou an tèlman gon konplèks, sitou pou fi fè yon plas, pou rive fè yon plas ladan l. E se youn nan bagay ke m apresye anpil lakay ou, nan karyè w. Malgre tout detou oubyen difikilte ou jwenn sou wout ou, Shassy arive fè yon plas nan mache biznis mizik lan, Shassy? Paske si ou ka konte sou dwèt ou, ou ka konte sou dwèt ou konbyen fi ki fon plas nan mizik ayisyèn nan. Sa vle di tèlman minim. Oh, sa se yon trè bèl kesyon, m oblije serye sou sa. Wi, li, mwen fon plas, li pa fasil. Men kisa ki rann li difisil? Se nou menm ki rann li difisil. Paske gen anpil atis fanm ki ta renmen vann tèt yo tankou Shassy. Y al gade kòmantè nou yo ki trè blesan, yo pè. Men pa kont se pa renmen nou pa renmen. Ou pa konprann sa m vle di w? Se kòmsi l'amour commence par la haine. Nou menm nou itilize l anpil Ayisyen. Nou kenbe sa. Fon ti chanje bagay yo, amelyore kòmantè yo ke m toujou di. Epi pou lòt yo ka gen chans yo. Gen yon pakèt nèg ki ta renmen fanm yo tankou Shassy, wi, madanm yo tankou Shassy, paske yo ta renmen wè, yo ta renmen wè madanm yo sou kabann tankou Shassy, hot, yon bagay cho. Ou konprann sa m vle di w lan? Men, guess what? Yo pè pale de sa, yo pè di sa, yo pè, nou pa, tout, nou, twòp bagay nouvo siprann nou. Fòk nou kòmsi lage tan dèyè an, paske tan dèyè a l pase deja. Ou konprann? Nouvo tan an, ok, konekte nou avèk nouvo tan an, swiv nouvo tan an, n ap chanje konsa, epi mantalite nou ap chanje, anpil bagay ap chanje, sa w renmen an w ap ka di l. Ok, m renmen Shassy, m renmen Shassy, epi sa k genyen, Shassy se yon fanm ki hot, li hot, li hot, se sa sa w renmen, di l. Ou konprann? Aprè sa, tout moun ap fè menm jan an, ou konprann? Li pa difisil. Se nou menm ki rann li difisil. Mwen menm, m pa pè anyen, m just vann tèt mwen jan m vle a, m vann sa m renmen, ki mele m ou pa renmen l. Se sa m renmen an m ap vann ou. Ou konprann sa m vle di w? M pa care de sa w renmen. M kenbe l epi m fè w bwè l. Ou wè sa m di w la? Ant atis fanm ki genyen nan biznis lan, èske gon solidarite antre nou e lè youn gon bagay oubyen lè youn swa pran frap, tankou ou sot di yon pwen ki ekstrèmeman enpòtan, e nou se yon pèp anpil fwa nou toujou ap chèche blese moun, swa pa yon kòmantè, pa yon mesaj. Lè nou renmen moun nan, se lè sa nou blese l plis. Wè, se vre. Li pa bon. Paske m gon atis, m ka site non l, e si w pèmèt mwen, ki te di yon bagay ki gen koresponn a sa w di an. Li di m ke gen de mesaj li konn li yon kòmantè sou yon moun, li gache tout jounen an. Epi apre sa, li reflechi, li santi li ta reponn moun nan ba l yon piman, ou konnen jan w renmen pike. Apre sa, li reflechi, li di non, men non, kite m inyore l pito, fò m kontinye avanse. Donk, ou menm antanke, èske gen yon solidarite antre atis fanm, lè jan de bagay sa yo rive, youn ka pale a lòt, konseye lòt? Ou gen de atis fanm ke ou gen de relasyon avè yo konsa? M gen relasyon ansanm avèk tout atis fanm yo. M panse sa se pa ke se lè nou blese pou nou gen solidarite a, n ta sipoze genyen l, li sipoze nan nou menm, nan tout sans, ni nan pozitif, ni nan negatif. Se pa lè negatif lan sèlman. Nou menm nou gen tandans se lè negatif lan, epi n ap poste yon atis, n ap di, oh, sorry Rutshelle, sorry tèl lòt atis, whatever, whatever, Shassy, en, en. Se pa lè bagay mal la rive nou sèlman, nou bezwen lè pozitif lan tou, les deux côtés. Ou konprann sa m vle di w lan? Wi, nou gon solidarite, men solidarite pa nou an se nan negatif lan. Ann fè l pozitif tou. Sa se konsèy pa m. Nan negatif la nou trè fò, nou trè pwisan. Men nan pozitif la n ap pwisan tou. Se menm bagay lan. Mete fòs, mete kouraj, medam yo, ann pa pè. Paske Shassy gon stil dekontrakte, ou panse gen nèg ki pral plis renmen m pase w. E pa vre, gen nèg ki renmen ti mè yo tou wi. Se lè yo leve rad la yo renmen wè sa k la. Gen nèg tou, se tou bwa kale. Sa gen la? Pa gen anyen, ou mèt pale. E pa Shassy ou te mande pou? Men Shassy wi manman. Non men, m konn atis la deja, donk m pa janm gen pwoblèm. E m gentan konnen ki atis mwen ye, epi fanatik li yo renmen l jan li ye a tou. Ou konprann? Donk avèk Shassy pa ka pa gen plezi, pa ka pa gen fun. So m pa panse ou gen Shassy la, ou ka ret konsa la, non, ou pa ka ret konsa pou pa ap ri, pou pa an jwa, ou konprann? E se youn nan bagay ke mwen renmen lakay li. Lè l serye, l serye, lè l sou sèn nan tou se yon lòt bagay, se yon bèt de sèn, lè l sou sèn nan, li dedouble se yon lòt bagay. Donk, èske, pa egzanp, o nivo mizik Shassy, èske gen de fi ki nan mache mizik lan, poukisa ou wè m rete sou sa, paske ou konnen tout mwa mas rive avril, se mwa medam yo. Mwa medam yo, han. Donk, e sa k fè m yon ti kras mete aksan sou sa, èske gen de fi, pa egzanp, ki sou mache a, ke ou prevwa kolabore, travay ansanm avèk yo, swa sou de pwojè pa yo, oubyen kapab sou de pwojè pa w pèsonèlman? Ya, gen anpil fi sou mache a, m ta renmen travay. Bon, pou byen di w, m ta renmen travay ansanm avèk tout medam yo. M ta renmen fè yon kolabo ansanm avèk tout medam yo. Chak moun ap pote gou pa yo, koulè pa yo. Ok? Nou gen Rutshelle, Rutshelle ap pot pa l, Bedjine ap pote sa l genyen an, Fatima ap pote ti timidite an. Paske tout moun renmen yon moun pou jan yo ye an. Ou konprann? Se pa ke Shassy pi hat ou konsa m pa renmen w. Chak moun renmen moun yo jan yo ye a. Nan mizik sa, chak moun pote sa yo ye an. Ou konprann? Nou konnen Shassy se piman an, Shassy vini l met piman an. Paske nan yon manje, si pa manke yon bagay, w ap santi l manke l. Ok? Si pa gen piman nan manje a, ou p ap wè l piman an manke, li manje a manke yon ti piman, yon ti bouyon fò l gon ti piman ladan l, yon ti pwason fò l gon ti piman, w ap di a, si l manke sèl la, si atis, ann di, Rutshelle se sèl la, Rutshelle vini, sèl la parèt. Kounye a manje a ap vin gou, manje a ap vin perfect. Lè nou tout kraze konsa, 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 fòk nou, wi, men nou oblije mete nou tout ansanm. Men lè nou tout ansanm nan, nan sèl manje sa, nou pran tout ti gou nou renmen yo, tout ti gou kreyòl la. E pa an mòd griyo. Wi. Ann gade pou nou wè sa ki gen rapò avèk Shassy. Èske nan tèm tout mizik sa w pwodui yo, bon, nou gen anpil, plizyè mizik a siksè, èske gen de mizik ke ou pi renmen Shassy? Nan mizik mwen yo? Nan mizik ou yo, pèsonèlman. Ou konnen lè yon moun gen yon pil pitit, gen youn w ap pi renmen, sa pa vle di ou pa renmen lòt yo non, men gen youn w ap pi apresye pase lòt dan de jan ou santi w lè l la, de jan akèy li ba ou, tout bagay. Tout mizik mwen yo se pitit fi m yo ye, pitit gason m yo ye. Mwen renmen yo tout menm jan. Men, dèfwa m ka renmen tanperaman youn pase yon lòt. Ou pa konprann sa m vle di w lan? Yeah, m konprann. Tankou m ap chat la se premye pitit mwen. Èske m ka pa renmen premye pitit mwen? Jamè! Se premye ti pitit fi m, mezanmi. M pran anpil, pase anpil mizè, anpil kout wòch, anpil kritik pou ti pitit mwen sa. M renmen l anpil. Damou nèg ki pa pou mwen, of course mwen renmen l paske se yon pitit ki fè m soufri anpil kote m te damou yon nèg, li pa t pou mwen. Ou konprann? Wè, nèg la ban m yon pitit ki rele damou nèg ki pa pou mwen, m soufri, m te damou. Wi, se yon istwa vre. M renmen tout pitit mwen menm jan, men chak pitit gen mizè w pase ou vin plis apresye l pase yon lòt. Ou konprann? Gen de mizik mwen fè tankou pou plezi, pou fun, tankou mizik ki rele Boss Lady a. Wi, mizik sa se lè m gen lajan, m se yon bòs. M renmen l wi, men sa m pase mizè yo, m pi renmen yo. E Shassy gen kòb? Oh, kòman fè Shassy pa gen kòb la? Men pa mwen non, se Mana di m. Ebyen m pap trip menm, e kana m ye, m pa tap fè kòb mwen menm. Fò m di moun yo tou chassystore.com, se la n ap jwenn tout bon pwodui yo. Nan Kanada la, n ap vann pwodui yo live aprè midi an. M pa ka ba nou adrès la, men si nou gade sou paj mwen n ap wè adrès la. Ou konnen mwen m pa moun isit, e vini m vini. Nou vin jwenn mwen, vin achte pwodui yo, savon pou rid. Savon sa p ap chanje koulè. Li pou ni gason ni pou fi. Li pa agranman. Men li sèlman retire rid, li retire pli, li retire, li fè w pi jèn. Savon sa l retire 10 zan nan laj ou. Ou pa wè tout moun ap di, oh Shassy menm m pa konprann, apa figi l toujou rete. Sèvi avèk savon sa l rele savon lajenès lan. Bon, nou tande mesaj la, eh. Shassy, pale bagay la, eh. Shassy, on jounen san mizik. Kòman l ye? Kòman l kòmanse, kòman l ap fini? M pa gen jounen san mizik non, men non, la n ap retire mizik. Si w t ap imajine yon jounen san mizik, San mizik. Mezanmi, li di wi, jounen san mizik la, li di anpil, li pa fasil. L ap kòmanse san mizik, l ap fini san mizik. M t ap di m t ap rete plis sou telefòn mwen, m t ap, bon, lè m ap fè manje m jwe mizik, paske m pa gen jounen san mizik, m toujou gen ti mizik nan machin mwen. On jounen san mizik pa fasil menm! M tou di w li, men ni. Shassy di m, on jounen san mizik p ap fasil. San mizik. P ap fasil menm, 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 menm. M pa ka menm ka eksplike w on jounen m san mizik. Paske tout sa m ap fè, m ap toujou panse avèk mizik. L ap toujou pase nan tèt mwen. M poko genyen l non, men yon jounen m san mizik, li pa t ap fa, m t ap santi m nan prizon. M ta renmen w fè eksperyans sa, yon jounen san mizik. Yon jounen m san mizik? Oh, wi, fò w ta peye m. Èske imaj la ka peye Shassy? Sa fè imaj la poko ka peye. Imaj la ka fè yon pwogram epi ou peye m, just fè yon pwogram. Fò m ta gen GS nan do m. Donk, Shassy, m pa vle kenbe w twòp, paske gen anpil presyon, sitou pou jodi a. Gen anpil plenyen paske moun yo ap tann mwen. Sitou moun pwodui yo, moun tretman yo, pou cheve, moun krèm yo. Pou fè, si lè w gen ti la w yo k nwa, ti kote rebèl yo, nou gen krèm pou sa. Èske m gen kote rebèl? Ban m gade mwen. Non, ou pa gen. M pa gen rebèl? Ah, ok, non. Sa se toujou yon plezi pou n pale. Tèlman l fun. Wi. Donk, Shassy di nou sa deja, kontinye al stream mizik li yo, albòm Shassy Mania toujou disponib. Wi. Ap jwenn mizik yo. Wè, l te konn non an byen, wi. Bon, Shassy, men fò m kite w teste m. W ap pran m nan pyèj, Bondye fè se mwen se ou tou. Shassy Mania disponib sou Apple Music, Spotify, ak SoundCloud, se sa? Wè. E n ap jwenn li tou sou, kòman, e lòt platfòm nan rele ankò? Sou tout platfòm yo nèt. Tout platfòm yo nèt. Tout platfòm yo. Donk kontinye tande mizik yo, n ap jwenn li. M kwè gen videyo k ap prepare pou sòti sou pwojè sa. Wi, nou gen de bèl videyo la ki an pèspektiv, n ap gen pou n jwenn byento. Ya, youn nan mizik ki sou albòm mwen an, ki se M ap pull up sou ou. 2024 la, m tou di nou sa, depi nou renmen yon moun, pa pran tan, just pull up sou li, nou pa gen tan. Nou pa gen yon bann bagay k ap pede pase la, nou pa gen tan pou nou di moun, ap pran pil tan. Ah, ou renmen yon moun, pull up sou li. Ou bon, ou bon, ou pa bon, ou pa bon, monte pull up. Mizik sa rele M ap pull up sou ou, m ap vin chèche. Prepare tann videyo sa, l ap vini sou dènye albòm Shassy Mania. Videyo a ap sòti byento. N ap gen chans pou n viv videyo sa sou chanèl YouTube Shassy a. Si w potko abòne avèk chanèl YouTube Shassy a, al fè sa kounya pou w jwenn videyo a. Toujou kontinye bay Shassy love la, nou se yon atis ke nou renmen anpil. Avèk Shassy, pa ka pa gen plezi. Donk, m panse Shassy n ap rekwaze ankò pou n fè yon lòt pi bèl emisyon, paske gen lòt pwojè k ap vini. Dayè, depi w vin Montréal la, ou pa ka pase Montréal la pou w pa pase sou plato Imaj la. Mèsi DM. Nou konnen depi imaj, bèl imaj, bon son. Nou pa ka pa pase nan bèl imaj. Sa se sur. Wi, demen, pa bliye, 13 lan, n ap tann nou tout an foul. Moun avril mwen yo, vin jwenn mwen la. Ok, paske m konnen m ap fè kòn nan pouse pi long nan tèt nou. Mwen tou gen kòn nan, m pral fè l pi long mwen menm demen si Dye ve nan tèt nou. N ap jwenn yon Shassy k ap full band avèk tout mizisyen l. E m Shassy pral pouse kòn. Nou potko gen chans viv bagay sa Montréal, se premye fwa nou pral viv li. N ap renmen sware sa. Kanta mwa, mèsi paske nou te pran tan sa pou nou te gade ti emisyon sa ansanm avèk Shassy. Volcy ki t ap asire tout aspè teknik yo. Mèsi avèk GS ki toujou, ki se youn nan gwo kolaboratè Imaj la, Mana Don Chichi ki la ansanm avèk nou, tout ekip la. N ap kwaze yon lòt fwa avèk Shassy pou yon lòt emisyon. Men avèk Shassy, nou pa janm anvi ale, men fò n ale. N ap kwaze yon lòt fwa. Bow, Shassy wi manman.